Ce trophée vous est offert par la direction, ou du moins le comité organisateur. Si moi, nous vous apprécions beaucoup, we like you very much. Emmanuel Rosny Jean-Baptiste, li fèt yon premye jen 1950 nan Avenue des Dattes, nan Gonayiv, Ayiti. Aprè sa, li pral pase yon ti tan nan vil Okap. E li te fè yon brèf pasaj nan yon gwoup Okap ki se Les Superstars. E se la tou l pral fè premye aparisyon li sou sèn mizikal la, nan Rendez-vous des Arts. Li te pase 3 zan, de 1966 a 1969. Aprè sa, li pral enstale l nan Pòtoprens pou etid klasik li. E se konsa, nou pral jwenn Manno nan yon gwoup nan menm ane 1969 la ki te lan ba peu de choses la ki se Choupa Choupa. Li pral pase 1 an avèk yo. Aprè sa, li pral nan Fantaisies de Carrefour. Aprè, li tounen lan Gonayiv pou l al fòme yon ti gwoup ki se Datson. Aprè sa, li ale Senmak, kote li pral pase nan 2 lòt gwoup ki se Les Formidables et Les Diables du Rythme. E se nan gwoup sa a vrèman Manno kòmanse ap afiche l kòm yon vrè atis. E se nan gwoup sa a piblik la kòmanse ap fè konesans a vwa li. An 1972, li pral gen pou l vwayaje ak gwoup la. Ebyen Manno pral gen yon pwoblèm paspò. Ebyen l pa fè ni de ni twa, li pran yon paspò yon frè l ki te rele Antoine Rossiny Jean Baptiste, e m ap raple nou, Manno li menm li rele Emmanuel Rossiny Jean Baptiste, se sa k fè l gen ti non Manno a. Ebyen li te ale an toune ak gwoup la. Aprè sa gwoup la tounen Ayiti, epi Manno li menm li rete Etazini. E se konsa, nan Boston, nou pral jwenn Manno nan yon gwoup ki se Volo Volo an 1975 ki pral sòti albòm sa ki se Karese. Albòm nan pral gen gwo siksè nan peyi a. Djaz la pral menm gen pou l vin an toune an Ayiti. Men, san Manno. Aprè Manno pral kite Volo Volo pou l al jwenn yon gwoup ki lan Nouyòk ki se Astros Up to Date Band an 1976. Astros pral an toune an Gwadloup, de Gwadloup yo antre an Ayiti ansanm ak Manno men ki p ap kapab retounen lan Nouyòk. Manno pral oblije rete an Ayiti. Kounyela, li oblije ap chache gwoup pou l antre. Li te tante chans li nan plizyè, pami yo Bossa Combo. Aprè sa, li te al kote batè DP Express la alepòk ki se Almondo Queslin, ki pral ba li yon envitasyon nan kèmès ke DP te konn fè nan Lanbi Night Club nan Maryani, Kafou. Pou ki rezon nou te oblije vin gen Ti Manno? Se mwen k al chache Ti Manno. M di misye, a, m pral fè yon bagay pou ou, m ap mete w nan DP. Men goumen m pral goumen. Paske nèg yo pa t janm te renmen misye. Se sa k fè m fè esè a misye. M teste misye an 2 fwa Lanbi avèk Kazino Entènasyonal. Li pral prezante Manno pou entèprete yon mizik. Ebyen, piblik ki te la a pral kouri dèyè l paske chantè ki te lan gwoup la alepòk, misye te rele Hervé Bléus. Misye te gentan reyalize plizyè albòm ak gwoup la. Fanatik yo te fou pou li. Se pou m di w ke li pa t ap janm fasil pou on chantè kanpe devan djaz sa a pou piblik la ap tande yon vwa ki pa Hervé. Men, misye pa t dekouraje. Almondo te di misye, Al travay e konpoze pwòp afè pa w, epi tounen vin jwenn mwen, m ap reprezante w ankò bay piblik DP a. Manno al Gonayiv. Aprè, men ak sa l vini. Pa janm dekouraje malgre kritik monte sou nou mizik nou rive trè lwen fanm lèd toujou frekan anvan yo pale bèl oto se bèl Pòtoprens kote pase pale la Matinik. Mizik sa yo pral sou katriyèm albòm DP Express ki pral sòti an 1979 e Manno te gen chans chante 3 mizik sou albòm sa ki se DP Fever, Men Zen, Reyalite. E Hervé te chante 3 mizik pou nou pa ta di 2 ki se Voye m lakay mwen, Nou retounen epi Otansia ki te yon kanaval. Nan menm ane a, Hervé pral kite gwoup la pou rezon pèsonèl. Li kite kòn nan bay Manno ki pral lead vokal DP Express. An out 1979, gwoup la te an toune Ozantiy e se konsa gen yon gwo siklòn ki se David ki pral fè anpil dega pandan ke yo te an toune, yo pral konpoze yon mizik pandan yo lòt bò a. E lè yo vini, mizik sa a pral sòti sou ond radyo yo kòm si w ta di se siklòn nan ki retounen ankò tèlman mizik sa a pral kraze peyi a, pou n pa ta di tout Antiy la. E lè sa a, Ti Manno definitivman pran plas li kòm on veritab sipèsta nan tout peyi a. An 1980, David. E e e e. Ansanm Ansanm. Mizisyen s on sèl kò fanmi, kèlkeswa nasyonalite l. Korije. Se pou nou korije, mesye. Epi youn nan meyè kanaval ane a ki se Sèso. Gade monte ki se desann, Basilon mete woulo, sèso, sèso nan koridò a. Albòm sa a pral youn nan pi gwo klasik ke mizik ayisyèn nan pa janm genyen. Aprè sa, an 1981, aprè kanaval Bibwon, Manno pral kite Tipi Express pou li al fòme pwòp gwoup pa l ki se The Gemini All Stars de Ti Manno. Touswit, nan menm ane a, yo pral sòti premye albòm yo ki te gen sou li Lajan. Kanntè. Unison nou. Vive le disco, Hommage à Bob Marley, se te yon gwo siksè. Y ap mande pou Gemini tout kote, nan festival, kèmès. Rapidman, yo pral lage yon lòt albòm ki te gen sou li Maria, Eksplwatasyon, Korije, Love You Doudou, Rasta, epi mizik sa ki te fè pale anpil nan tout peyi a ki se Maryaj d'intérêt. Maryaj d'enterè sa pa jan pwofite, yon moun dwe reflechi. 1982, yo pral sòti yon big single ki gen 2 mizik sou li, ki se Imoralite a Anba Lakay. Nan menm ane a, yo sòti albòm sa ki te gen sou li Sò Tiers Monde, Nèg kont Nèg, Nan Danje, Maria, Prekosyon. An 1984, yo pral gen albòm sa, Mouri auprès de mon amour, ki te gen sou li Sida, Souvenir epi Rumba. Nan kòmansman ane 85 lan, Manno te kòmanse pa pòte l twò byen. Malgre sa, li pral sòti yon dènye albòm ki se Banbòch Kreyòl. Banbòch Kreyòl, vakans dete, Kap Ayisyen. Operasyon Men Kontre. Operasyon Men Kontre, se sa. Sòti nan twalèt la. Mete nou deyò, sòti nan twalèt la. Men kilti pa nou. Mezanmi ban m rara mwen, hey. Kina Kine. Kina Kine, hey. Fòk mwen di nou tou, epòk sa, Ti Manno te sèl atis ki te gen kran pou l te denonse yon pakèt bagay ki t ap fèt nan sosyete a malgre ke nou te sou yon peryòd diktati. Jan m te di nou an, Manno pral pran kabann nan kòmansman ane 85 lan. E se konsa, nou pa pral janm gen nouvèl li kote tout moun ap mande kote Manno. Jou ki te 7 avril 1985 lan, nan yon radyo ki lan Nouyòk ki se WLIB, yo pral fè yon mobilizasyon ki rele Chèche Manno. Se konsa Manno pral rele lan radyo a pou li pale de eta sante l jan li malad grav. Ann tande sa l te di. Paske m ap gade kote m kouche an, si nou ede w, nou ede w. Jean Pierre rele m la, li fè 1h03, misye fè inèdtan ap di Manno sa w genyen, eksplike mwen. Mwen di Jean Pierre, M pa gen anyen, se sèlman m ap desann, m pa gen anyen. Lè pou l ale, li fè 30 minit li pa ka ale. Se sèlman m tande bouch li k ap fè. Epi finalman, sa nou fè la a, pa gen moun ki fè li. E atis ayisyen yo, e mesaj m ap voye pou yo, sa ke piblik la fè la a jodi an, anfèt, m pa konn poukisa ke yo pa fè l tou, men sa pa fè m fache kont yo, paske m pa gen dwa fache kont yo, paske se nan menm mond ke m ap viv avèk yo. Gon grenn bagay m ta renmen yo tout, yo rankontre, se a leksepsyon de Choubou sèlman ki chache konn kote m ye. Se inik moun ki chache konn kote m ye. Men m ta renmen ke lè yo rive lakay yo, yo chita, epi pou yo mande tèt yo poukisa nou pa chache konn kot Manno ye. Men malgre tou m renmen yo anpil. Sa pa fè anyen, m pa fache kont sa. Men mèsi. Malgre tout efò, li te gentan twò ta. Jou ki te 13 me 1985 lan, Manno mouri nan lopital Sen Lik nan Manhattan nan Nouyòk. Li te gen sèlman 35 an. E antèman l te chante nan legliz Sen Matye nan Bwouklin e l te antere nan simityè Queens Boulevard le 18 me 1985. Nan menm jou sa a, nou pral pèdi papa konpa a Nemou. Yo tou de te siyen Jean Baptiste. Bien. Je dois tout d'abord remercier le public, car il n'y a pas d'artiste populaire, il n'y a pas de vedette sans appréciation, sans les compliments, sans les applaudissements du public. Nancy, j'ai reçu ce trophée aujourd'hui. C'est pas mon trophée, c'est votre trophée. Et là, je dois remercier aussi tous les amis de la mass média, les journalistes, car sans eux, je ne saurais être ce que je suis aujourd'hui. Je ne vais pas vous tenir dans un long discours. Ok, et je vous souhaite d'ores et déjà une bonne et heureuse année 85. Que la paix et l'amour règnent sur vous et sur votre famille. Je vous aime beaucoup. Merci, amusez-vous bien. Mesdames, Messieurs, encore un applaudissement pour le fameux chanteur Ti Manno. Thank you, Manno. We love you. Je veux.